Fanm yo gen entelijans ak lide pou chanje kominote yo, pou pote solisyon, pou pwopoze tou. Yo ka pale pou tèt yo. Yo dwe pale pou tèt yo. Pou w konnen pozisyon ak listwa medam yo, pou w konnen sa fanm ye, sa fanm vo, difikilte yo rankontre ak solisyon yo pwopoze nan tout nivo nan sosyete a, branche TNH chak jedi 10 è nan maten pou swiv emisyon Entèvyou. Soti Zabriko pou rive Latibonit, pase Kapoti pou chankre Ansafolè, swiv sa fanm yo ap fè nan tout kwen peyi a. Entèvyou ap repase chak lendi, 10 è nan maten e w ap ka swiv li tou sou rezo Dauphin News. Entèvyou se yon patenarya ant TNH ak Dauphin News ak apui teknik Konbit Kominikasyon. Tout zanmi ki branche emisyon Entèvyou jodi an sou TNH ak rezo Dauphin News yo, se avèk anpil plezi nou retounen aprè peryòd konfinman an pou n fè premyè emisyon nou. Mèsi pou pasyans ou, mèsi paske w t ap ret tann nou. Men kite m pwofite moman sa a pou m salye memwa tout moun ke kovid 19 lan pote ale. Men ou menm ki vivan, m ap ankouraje w kontinye swiv règ yo, kontinye swiv konsiy yo. Sa vle di, lave men w souvan, mete mas lè w ap soti nan lari, men sitou, pran distans ou avèk moun ki devan w oubyen ki dèyè w la. Non pa m se Daniela Jacques, ou ka rele m Dam Jacques. N ap tounen toutswit pou n pale a yon fanm vanyan ki pral fè w plezi. Mèsi, pa deplase. Nou retounen aprè poz lan, n ap di w mèsi paske w toujou la. N ap resevwa Rose Trinita Louis. Jodi an, li fè pati de yon kategori de moun, de fanm ke nou pa jwenn fasil. Sa nou rele fanm k ap fè biznis e k ap fè politik an menm tan. Paske sa rive ke ou jwenn medam yo trè enplike, dayè yo di sa, e gen prèv pou sa, gen done pou sa, ke ekonomi peyi an li repoze sou rèl do medam yo. Men medam k ap fè biznis yo, medam, padon, medam k ap fè politik yo d'un autre côté, yo menm yo trè minim e yo pa gen mwayen politik yo. Sa vle di yo pa gen lajan vre. Nan fanm sa ke m ap resevwa jodi an, li menm, li jwe tou de wòl yo. Li gen tou de chapo yo, san konte anpil lòt chapo ke l gen ankò. Li fè pati Organisation des Femmes pour l'Avancement d'Haïti. Li se yon komèsant gwosis. Li travay ak òganizasyon peyizan nan Latibonit. Li te kandida pou depite nan komin Desalin. Jodi an, li rekondwi kòm ajan enterimè nan menm ekip ki se ekip Wilson Jeudi an. Marie Rose Trinita Louis, kòman w ye? Mwen kontan resevwa w jodi an. Kisa m pa di piblik lan e ke ou menm ou ta renmen yo konnen de fanm vanyan sa ke m gen chans pale avè l sou plato an? Mwen salye tout moun k ap gade emisyon sa a e m salye w tou Daniela, m salye tout ekip TNH lan ki la ansanm avèk nou. Ou sanse prèske di tout, paske wi, mwen se yon fanm politik, mwen se mérès adjwent komin Dèlma, mwen se komèsant. E m pwofite tou salye tout komèsan, komèsant mwen yo k ap gade m, e tout asosye m yo ke nou gen yon gwo travay ke n ap fè nan Taba, yon gwo sant komèsyal, mwen salye tout ekip mwen yo. Avan nou antre nan prensipal sijè nou jodi an, jisteman ke w sot mansyone la, ki se sant komèsyal Taba lan, m ta renmen ke moun k ap swiv nou la yo konnen un petit peu ki travay ke ou menm antan ke mérès asesè ap reyalize akote de Majistra Wilson Jeudi. Kisa nou fè, ou menm, ki travay pa w, ki wòl ou? Mwen menm wòl pa m se sosyal ke m fè. Mwen genyen 2 lekòl kominal ki sou responsablite m. Mwen gen mache piblik yo ki sou responsablite m tou. E mwen travay ansanm avèk timoun lari yo ki se ke nou pa ka fè grand choz ansanm avèk nou akoz de mwayen nou, men nou fè le peu de sa ke nou kapab. M konnen ke ou trè enplike nan domèn edikasyon avèk sitwayènte aktiv. E ou menm tou ou trè ankouraje pou ke edikasyon an, sistèm edikasyon sa a ki de pwa de mezi kote ke gen yon kategori de timoun ki resevwa yon edikasyon e gen yon lòt kategori ki resevwa yon lòt edikasyon. Ou menm batay sa ke w ap mennen, kisa k ankouraje w mennen batay sa a? Bon, timoun yo, menm lè se yon lekòl kominal, nou gen yon edikasyon de kalite. Kote nou fè fòmasyon pou pwofesè yo, e timoun yo, nou ba yo liv, nou ba yo kaye, nou ba yo plim, nou ba yo tout sa ke yo bezwen pou yo aprann lekòl lan. E nou mete yon disiplin. Menm lè w tande se lekòl kominal, lè gen egzamen, tout elèv nou yo pase egzamen leta a, menm jan ansanm avèk tout lòt gwo lekòl prive yo. Nou fè spò, nou fè mizik nan lekòl yo, nou bay timoun yo manje, ki se yon lòt pwen ki enpòtan ke m pwofite remèsye Food for the Poor. E Food for the Poor ba nou manje pou timoun yo. E menm lè yo pa ba nou tout sa pou yo ba nou an, e tout kondiman pou yo ba nou pou manje an, men meri an, majistra Wilson Jeudi, nou peye pwofesè yo a lè, e nou ajoute sa ki manke pou bay timoun yo tou yon manje. Se pa bay sa ke nou pa bezwen, men ba yo yon bagay pou yo satisfè. Se ke nou la, n ap travay. Mwen menm mwen travay nan mache yo. N ap gade nan mache Dèlma 83, kote moun yo te nan lari an, e nou fè yon pwojè ansanm avèk yo. Nou mete tout moun yo andedan, nou bati yon kay pou yo, alò yon jan ou wè mache an ye an, nou bati l pou li nan Dèlma 83. Nou fè efò nou pou nou mete tout machann yo an sekirite, akoz de lè viraj, lè machin yo ap vire pou machin pa monte sou yo. Nou fè yon lòt pwojè ankò nan mache Dumornay, e pou nou mete tout machann yo andedan e an pwopwete. Trinita, gen yon kesyon ki entrige m nan pwofil ou. Ou se yon fanm politik e ou se yon fanm k ap fè biznis. Nan de chapo sa yo, kiyès ki jwenn lòt? Kiyès ki vin avan lòt? Èske ou t ap fè politik avan epi w al fè biznis? Oubyen ou t ap fè biznis epi w antre nan politik? E manman m se te komèsant. Malerezman li mouri kounye an, men mwen menm mwen ranplase l, mwen te toujou bò kote manman m. Mwen fè biznis avan ke m fè politik. Nan biznis lan, biznis lan mande w, fòk ou fè politik tou. Paske m ka ba nou yon ti istwa de nou menm ki jan yo rele nou machann, mwen m fyè de sa. E lè n ap fè politik, pa egzanp, nou gen dwa gen yon kandida, se kandida pa nou li ye. Nou se gwosis. Lè nou rantre ansanm avèk kontenè nou, nou vann, pa egzanp, nou vann yon moun ki soti Senmak. Senmak bay Petite Rivière. Alò, machann sa, nou gen dwa ba l mwatye kredi, mwatye kach, oubyen tou, sa depan de kliyan an, nou gen dwa ba l tout kredi an. Li menm ki Senmak lan, li vann avèk Petite Rivière de l'Artibonite, yon lòt kliyan. Nou menm, lè nou gen yon kandida, nou di, Senmak, men kandida nou genyen wi. Epi, Petite Rivière, se konsa nou fè l, s on chèn, rive jous nan seksyon kominal yo. Sa vle di kote nou chita n ap fè biznis lan, dayè, nou genyen moun ki debake kontenè pou nou. Se de moun ki sòti Site Solèy, Fò Touwon, se de moun ke Nou pa kache pou yo. Gen moun ki gen biznis, yo kache dèyè kontwa yo, yo kache nan biwo yo. Nou menm se devan biznis lan nou ye, nou kominike ansanm avèk moun sa yo chak jou. se yo ki verifye konntenè avèk nou, se yo menm ke ki debake pou nou, sè ke nou ansanm avèk yo toutan. Sè ke nou fè biznis e nou fè politik an menm tan. Sè ke. Men, ok. Men, nou konnen isit nan peyi nou, jiska jodi an 2020, on fanm k ap fè politik, li pa gon bon rega nan sosyete a. Yo ba l tout kalite non pote, sitou lè s on moun ki anbisyez, ki vle brige de pòs. Ou menm lè w te pran desizyon pou non sèlman fè politik jan w ap fè l la, men sitou pou al nan eleksyon, kòman, kisa reyaksyon an te ye, zanmi w, fanmi w, mari w, kòmsi, kijan sa te ye pou ou antanke fanm? Alò, gen, jan w di l la, gen de fòm de, alò, fanm k ap fè politik, yo toujou wè yo yon lòt fason. Mwen menm, mwen pa wè l konsa. Ka genyen lòt bagay ke mwen m pa konnen yo. Men m ap pale de mwen. Lè w ap fè politik ou se fanm, fòk ou gen kòb nan men w tou. Paske lè w pa gen kòb nan men w, petèt gen yon lòt òf ke w ka fè w, ou oblije. Men yon fanm k ap fè politik, k ap fè biznis li an menm tan, ki gen kòb li nan men l, m pa panse ke yon moun ka ofri l yon lòt bagay ki pa sa pou l fè l, pou l fè l rive kote l vle rive a. Mwen menm, se de òganizasyon de fanm ke m travay ansanm avèk yo. Mwen te manm kabinè nan ministè kondisyon feminin. Mwen te prezidant komisyon dyalòg El Rancho ansanm avèk prezidan Martelly. Kote nou te mete, nou te gen yon komisyon kote nou te mete tout aktè yo ansanm. Mwen gen yon bon zanmi m ki te nan komisyon an, yon òm kouraje, yon òm ki, alò, ki pa trayi moun. Bon, m pa mande l pou, li pa t mande l pèmisyon, men se yon moun ki toujou sou kè mwen, ki rele Liné Balthazar. Ke nan komisyon ke m te ye pou dyalòg El Rancho, paske mwen menm m pa tèlman renmen, menm lè m ap travay, m toujou renmen rete sou silans. Liné Balthazar, nou te gen prè de 6 moun ki te nan komisyon an. Men nou vin redwi avèk nou 2 a. Nou 2 a, se nou menm ki fè tout travay, rankontre ansanm avèk tout opozan yo, tout òm politik yo. E gon lòt bagay ke mwen menm, mwen tire de leson, se ke Ayisyen pa mechan jan ke tout moun panse l oubyen tout moun wè l la. Paske nan komisyon an, lè nou rankontre ansanm avèk yon seri de moun ki te trè amè kont ex prezidan Martelly, moun sa yo, lè nou pale yo tande. Se poutèt sa, dyalòg El Rancho a te akouche an byen e lapè te vini. E mwen menm ansanm avèk Line, se nou 2 a ki te vin rete nan komisyon an, m panse se yon komisyon ki te gen prè de 6 moun ladan l, epi se nou 2 a ki rete, ki fè konba, ki goumen, ki goumen, ki pale, epi ki mete tout aktè yo ansanm, epi tout sa k te gen pou fèt pou fèt, epi akò lan siyen. Se ke nou pa mechan jan ke tout moun panse l la. Mwen se leson sa ke m te tire nan epòk lan. Se ke e menm jan w wè peyi an ye kounye a, l'union fait la force ki ekri nan drapo nou an, se pa pou granmesi. Le jour ke nou Ayisyen, nou mete tèt nou ansanm vreman, n ap fè anpil bagay pou peyi nou e peyi nou ap devlope. Èske sa rive ke pandan w ap fè politik, swa w nan kanpay oubyen w nan yon reyinyon, lefètke w se yon fanm ki kanpe pou fè pozisyon w pase oubyen pou w di yon bagay, ke yo diskrimine w, yo di, a ou menm menm e fi w ye, retire kò w la, fèmen bouch ou, kòmsi èske ou sibi diskriminasyon deja jis paske w se yon fanm? Non. Malerezman non. Ebyen, machè. Mwen menm, m pa konnen èske se tanperaman m, tandrès mwen. Paske yon fanm, ou gen tout kalite yo lakay ou. Tout kalite lakay ou pou w kapab. Alò, m pa ka di, eskize m, m pa ka di tout mo yo, men m kwè yon fanm gen tout kalite yo lakay yo pou yo fè yon seri de bagay. Paske la voix des femmes, c'est la voix de Dieu. Trinita, avan m pran poz lan, m ap poze w yon kesyon dirèk. Èske w panse ke yo respekte w nan sektè politik lan paske ou menm ou pa yon fanm politik razè, si m ka itilize mo sa? Sa vle di ke yo respekte w paske ou pa yon tip de moun ki vin la, jan sa ye nan tèt anpil moun, yon fanm k ap fè politik, li pòv, li pa gen kòb, e pèsonn pa vle envesti nan kanpay li. Èske ou menm ou panse ke respè sa a ki fè ke moun yo pa annik di w, ah machann retire kò w la paske gon jan yo konn trete medam yo, èske ou panse ke se paske kèlke pa ou gentan rezoud on pwoblèm ki fè moun yo gade w konsa? M pa di. Sitou pale de mesye yo. M pa di ke m gen lajan, kòmsi ou gen lajan ou bagay, men Mwen toujou di yon moun, kèlkeswa w te fanm, kèlkeswa w te gason, w ap fè politik, fòk ou gen yon minimòm. Ou pa ka la w ap fè yon reyinyon, ou pa ka bay moun yo de twa boutèy dlo pou yo bwè nan fon pa w. Tankou mwen rive nan meri Dèlma, mwen rive nan meri an, mwen te gen yon kondisyon avèk mè Jeudi, mwen di li, ou wè lè, lè rive pou biznis mwen, pou m al fè biznis mwen, oubyen si m ap vwayaje, oubyen si m pral fè acha, kondisyon nou pa kanpe m non. Se kondisyon sa ke m gen avè l. Paske, lè mwen menm mwen gen kòb nan men m, m ap fè biznis lan, meri an, m pa pral foure men m tou nan kès meri. Jiskaprezan, kontab meri a, petèt k ap gade m kounye a. Mwen te ajan enterimè, mwen demisyone, m al nan eleksyon avèk majistra Jeudi, e mwen pase katran, kounye a mwen tounen ajan enterimè ankò. M poko janm mande kontab lan swa fè m kado 1000 goud ki pi piti. Mwen menm Rose Trinita Louis. Jamè. Paske m konnen lajan ki rantre, sakrifis ke yon moun fè pou l vin peye taks li. Pafwa, nou mete 2 a 3 bis deyò ansanm avèk ajan fiskalite yo pou al fòse moun yo vin peye taks yo. Men lè yo vin peye taks lan, pafwa gen moun ki pa genyen l. Swa se yon moun lòt bò ki voye yon ti lajan pou li, oubyen konnen jan peyi an difisil, pa gen djòb, si gen yon djòb, djòb lan pa peye byen, men moun nan fè sakrifis la, li vin peye l. Men lajan l retounen nan men l, kòm wout ki fèt devan lakay li, pousyè pa sal mèb li, pousyè pa sal ba li, machin li pa kraze, sè ke li satisfè de sa. Men, si pa gen, si ou menm ou pa gen yon minimòm pou viv ansanm avèk fanmi ou, mwen menm m toujou di, Chak chèf ki ta genyen nan peyi a, fòk yo ta gon ti minimòm. On fason lajan leta a li menm pou l fè sa l dwe pou l fè. N ap tounen toutswit pou dezyèm pati emisyon an. Tounen ta. Nou retounen aprè poz lan, mèsi pou fidelite w. E nan dezyèm pati emisyon an, n ap klotire avèk fanm politik lan pou nou antre avèk fanm k ap fè biznis lan. Men avan m antre nan pati biznis lan Trinita, Ayiti ta sipoze gen eleksyon byento. Ou se yon fanm k ap fè politik. Èske w al nan eleksyon oubyen ou gen yon kandida w ap sipòte? Bon, sa se yon bèl kesyon. Mwen m ta mande pèp ayisyen sèt fwa si lè y ap vote, Vote yon moun ki eklere. Vote yon moun ke nou wè kisa l ka fè e kisa l fè deja. Nou pa vle vote nenpòt ki jan pou peyi a ap efondre nan men nou. Paske nou se Ayisyen. Nou pa gen lòt kote pou nou viv. Peyi an se pou nou li ye. Vwazen nou ap evolye, nou menm nou rete kòm pi gwo pèp ki genyen sou planèt la ki te batay pou endepandans nou. Nou ede lòt peyi batay. Nou pa ka rete nan sa nou ye la. Nou pa ka viv nan sa nou ye la. Se ke lè nou pral vote sèt fwa si, mete tèt nou sou kou nou pou nou fè yon bon chwa. Yon chwa yon moun ki fè eksperyans deja. Yon kandida ki eklere, yon kandida ki ka fè peyi nou bèl, ki ka fè peyi nou pwòp. Se sa ke pou nou mete tèt nou ansanm pou nou wè kisa ke nou ka fè jodi an. Mèsi Trinita, ou son fanm k ap fè biznis. Men prensipal moun ke m resevwa jodi a. Zanmi k ap swiv nou la, nou pral pale de yon gwo pwojè. E m pa kwè sa ko fèt nan peyi Dayiti. Trinita, ou menm ak anpil lòt komèsan, komèsant, nou mete ansanm pou nou reyalize yon manman pwojè, jan nou di nan lang kreyòl la. Yon sant komèsyal nan komin Taba. Petèt ke anpil nou la, anpil nan nou la k ap swiv emisyon an jodi a, nou siman ap di tèt nou ke byen si, m sonje m te wè yon bilding konsa nan Taba lan k ap konstwi nan zòn Kafou Rita. Si w potko wè l, m ankouraje w fè yon ti pase paske se yon bèl bagay k ap fèt. Trinita, kote pwojè sa soti? Pwojè a, nou te genyen yon komite nan mache Ipolit ki te vin nan meri Dèlma, ki te vin mande nou paske yo ensekirite te anpeche biznis yo mache anba lavil la. Epi lè yo vini nan meri Dèlma, yo ekri majistra Jeudi yon lèt. Yo di majistra Jeudi ke yo bezwen yon espas pou yo konstwi de shop paske anba lavil la envivab. Epi, malerezman, nou pa t gen ase despas pou nou te ba yo, pou yo te fè pwojè a. Men, nou fè yon ti pwojè ansanm avèk yo ki nan mache Dumornay. Si w ap pase nan 33 a, nan Dèlma 33 avan w pran Gérald Bataille, w ap wè gon ti pwojè tou piti, men ki prèske ensinifyan pou kantite demand ki te genyen. Epi genyen, nou genyen e komèsan parèy mwen, Mesye Jonas Vincent, ki se èks e majistra Belladère, nou gen Mirlène Jeanty ki se yon komèsant tou, nou genyen e Serette Orphée ki se yon komèsant, nou genyen Jean Robert tou ki se yon lòt komèsan ke nou chita ansanm n ap reflechi. Gen Jonas Vincent avèk Mirlène ki te jwenn yon espas, ki jwenn espas sa nan Taba, ki chita ansanm ansanm avèk e pwopriyete teren an. Pwopriyetè teren an, yo pale, yo pale, yo pale, epi yo tonbe akò. Epi gen yon pati ke mwen menm mwen vin achte tou, gen yon lòt pati ke nou 5 lan. Men, nou pa fè pwojè a, pwojè a pa pou mwen sèlman. Li pa pou Mirlène, li pa pou Jonas, li pa pou nou youn ki sanse responsab pwojè a, men nou se yonn nan, nou se moun ki pote pwojè a. Se lè sa nou envite lòt komèsan yo rantre nan pwojè a. Yo rantre. nou mete ansanm. Pwojè a se pa yon pwojè pou yon sèl moun oubyen pou 5 moun. Nou se yon komite. Men pwojè a se pou tout, se yon ekip mache Ipolit, yon ekip mache Dipò, yon ekip mache Taba, yon ekip tou machann Sendomeng. Se ke mwen menm lè m ap pale de pwojè a. Konbyen nou ka ye konsa anviwon? Konbyen machann ki. Anviwon nou gen apeprè 1200 shop. Nou gen prè andedan ka pran, alò, kliyan k ap antre sòti, nou ka pran nenpòt 10 000 kliyan k ap antre sòti. Se ke mwen menm lè m ap pale de pwojè a, m pa anvi pale l pou kont mwen. Mwen ta santi ke nou tout ekip lan pou nou la. Paske ekip lan tèlman travay di, e se yon pwojè ki pa pran anpil tan. Nou kòmanse, m kwè pwojè an kòmanse le 15 novanm, se ke nou poko menm gen 1 an, nou rive nan 80 pousan e nou rive nan 80 pousan konstriksyon an, se ke le 30, n ap fè yon joune pòt ouvèt pou tout moun vin gade, paske nan anndan, tout moun yo ap jwenn tout sa yo bezwen. Gen yon pati, se tisi ke nou vann, twal inifòm, gen yon lòt pati se kosmetik, gen yon lòt pati se pou vètman, gen yon lòt pati ankò se sandal, e sandal lachin yo, gen boyo, gen e kòmsi genyen bleng bleng jan moun yo konn rele an, bijou fantezi. Se ke mache an, m pa ka di se yon mache, m ap retire mo mache a, men m ap di ke se yon centre komèsyal ki pa menm jan ansanm avèk jan moun yo ye anba lavil la, yonn sou lòt, pa gen twalèt, pa gen, pa, chak shop yo gen yon twalèt anndan yo, yon twalèt. Epi nou gen yon blòk sanitè, nou gen yon kote ki yon dispansè, yon fason si gen yon kliyan ki vini oubyen yonn nan moun yo pa pòte yo byen, yo gen yon kote ke yo ka pran premye swen. Anpil inovasyon, Trinita. Ah wi, an plis de sa, nou gen 2 bank komèsyal ki anndan. Paske gen, lè moun yo fin vann, se sa ki fè nou pèdi anpil moun, se tankou se patrimwàn yo ye, se de ansyen komèsan ke yo ye. Malerezman, koz ensekirite a fè nou pèdi yo. Nou deja gen bank yo anndan yo fin vann epi yo tou fè depo. Si y ap fè virman entènasyonal, si y ap fè lèt de kredi, si y ap fè prè tou, paske gen yon koperativ ki se Kochasèk, ki se pou machann yo menm. Si moun nan gen dwa gen yon konntenè ki sòti Lachin, li bezwen, paske se yon depozit ke l bay, li bezwen yon kòb vit pou l gentan peye blan pou l pran konntenè a pandan l ladwàn nan, li kapab, paske nou gen yon biwo, yon bank koperativ, nou gen 2 bank komèsyal, se ke m gen chans pou envite lòt manm yo pou yo vini la, paske mwen gen moun, e alò mwen gen, se 3 fanm. Emisyon an se emisyon fanm li ye, men gen 3 fanm ki genyen nan pwojè a. M swete w ke w resevwa 3 fanm sa yo. Mwen gen Milène Jeanty, sa se zanmi mwen, se patnè mwen, se yonn nan fanm yo tou ki travay, alò ki travay di, nou tout travay di, men li menm, li toujou la a lè. Li toujou la bonè sou chantye, se li k ap chèche kote kredi an ye, paske pou nou rive fè l, se an kolaborasyon ansanm avèk de komèsan ki vann e materyo de konstriksyon tou, ki ba nou a kredi. E m salye tout, m pa vle fè pèsonalite, men m salye tout e moun sa yo ki gen materyo de konstriksyon yo, ki konn ba nou kredi yo, nou salye yo tou. E Mielèn li menm se djòb pa li, se al chache kote materyo a ye, chantye a pap kanpe, sa pa ka kanpe, fòk li achte sa. Jonas li menm se enjenyè depi l bonè, kas li nan tèt li, nou tout moun sou travay, se ke nou mete tout fòs nou, tout enèji nou pou nou te rive reyalize bèl pwojè sa. Trinita, m pap ba w manti, M trè emu pa rapò a sa w ap di la yo e pèmèt ke m retire chapo m, malerezman m pa gen chapo men m ap salye ekip sa, komite sa, vrèman chapo ba mesye dam e pou travay sa ke n ap fè, pou sa n pral reyalize la e pou sa popilasyon pral gen posibilite pou yo dekouvri le 30 nan jounen pòt ouvèt la. Men Trinita, m sipoze ke l pa t fasil pou nou arive konvenk moun yo. Kòman nou te fè sa? Paske nou konnen gon gon kriz de konfyans nan peyi a. Moun pa fè moun konfyans a lajan, moun pa fè moun konfyans a byen yo, moun pa fè moun konfyans a pitit yo. Donk, kijan nou menm, nou ta rive non sèlman nou met tèt nou ansanm pa rapò nou chak te gen ti tèren pa nou, nou chak te vle fè ti afè pa nou, men non sèlman nou arive fè on sèl pwojè, men tou nou desann anba lavil lan, nou mobilize lòt fanm k ap fè biznis, lòt gason k ap fè biznis pou yo vin jwenn nou. Kòman sa, travay sa a? Èske l te fasil, nou jis prezante l epi moun yo di, oh, m ap antre ladan l? Li te trè fasil, ou pa ta panse sa. Paske nou youn konn lòt, nou youn abitye a lòt, paske nou gen yon tèt ansanm ki genyen nou menm komèsan, jan yo konn di machann, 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 nou dwe konprann ke machann nan se tankou se yon moun konsa, konsa. Men moun ki gen ide de machann nan yè, men jodi a, nou pwouve l ke machann nan se yon lòt bagay ke l ye. Se pa t yon bagay ki te difisil ditou, puiske nou youn konn lòt, e nou tout se komèsan, nou tout e nou nan òganizasyon tou, e m ap salye Peterson François, sa se yonn nan moun ki nan pwojè nou an tou, ki pa janm fatige tou, kèlkeswa sa ki genyen li toujou la, se li, si sa an pàn, se li menm l ap kouri al chache pyès lan, kèlkeswa lè n ap koule dal inè, dezè di maten, li toujou la ansanm avèk nou. Mwen salye l tou. Se ke nou te gen yon konfyans antre nou menm akoz de òganizasyon ke nou genyen nan mache a. Lè m di òganizasyon, nou gen yon komite, yon òganizasyon, nou te gen yon òganizasyon ki te rele ACSI. ACSI se Association des commerçants du secteur informel. Alò nou retire enfòmèl la, yo mete entegre. Se ke nou toujou reyini ansanm. Nou toujou ap pale ansanm, nou manje ansanm, yonn konn lòt. Si ke moun, machann sa gon pwoblèm, se pwoblèm pa nou. Si gen yonn nan fanmi yo ki mouri, se ke se kòmsi w ap wè nou tout la, li menm li mèt, moun ki gen moun mouri a mèt chita la, twal la ap wè manje fèt, tout bagay fèt, antèman, tout bagay. Paske se konsa ke nou viv, nou viv tankou se yon grand famiy. Li pa t difisil ditou, nou tout mete tèt ansanm paske lè n ap fè bagay serye, yo konnen ke sa se serye li ye. Waw! Vrèman Trinita mwen kontan e w ap ka wè sa mwen trè emu pa rapò a sa k ap di la yo paske se yon mesaj ke m toujou ap pote pou ke moun yo mete ansanm paske lè nou mete ansanm nou ka fè gwo bagay ki sòti de lòdinè. Antanke majistra, antanke komèsant, Siman ou toujou tande plizyè fwa mache ap boule, machann yo pèdi tout sa yo te posede nan kèlke minit sèlman. Nan kad pwojè sa a, ki dispozisyon nou pran pou evite ke on jou maten, tout moun pa leve de men nan tèt ap rele anmwe paske gon dife k pase e nou pa gen tan fè anyen? Ok. M ap reponn ou nan kesyon sa a. Men, nou menm komèsan ki pote ekonomi peyi a sou do nou. Mwen sonje mache nou te brile 5 fwa nan yon ane. Pa gen yon moun nan leta ki di, men omwen ya ba nou yon 6 mwa franchiz, yon 1 an franchiz. E m konnen nou goumen pou sa. E nou goumen pou sa. Nou poko janm gen yon moun kèlkeswa sa k rive nou. Se toujou menm bagay la. Se poutèt sa, jodi a nou fè yon revolisyon. Nou konstwi sant komèsyal la. N ap gen ponpye nou, dayè nou fè bouch densandi nou anndan an. Nou gen dlo, an ka ke e ponpye poko vini, nou ka fè premyè entèvansyon an. E nou mete, nou gen 2 baryè dantre, sòti, antre, nou gen, nou pral mete kamera nan tout andedan, nan tout koulwa yo, nan tout wout yo, nan tout chòp yo, sè ke nou pral gen yon sistèm ke nou kòmanse genyen deja de sekirite. N ap sekirize tèt nou. M panse ke nou gen yon ponpye tou ke ki an wout, ke nou menm n ap gen pwòp ponpye pa nou. Nou p ap bezwen rele rele meri Dèlma paske meri Dèlma se bon se ponpye pou tout pou tout peyi a ke nou genyen. Erezman nou p ap bezwen rele meri Dèlma, n ap genyen pwòp ponpye pa nou. Sa w panse si n bwè yon ti kafe? Mè wi. Ann pran ti poz, n ap tounen kounya. Nou retounen pou dènyè pati emisyon an. M ap remèsye nou ankò yon fwa pou fidelite nou a emisyon entèvyou. E m ap pwofite remèsye Trinita ankò paske l te rann li disponib pou vin patisipe avèk nou. Trinita, nan dezyèm pati an, ou te di nou ke trè byento, n ap fè inogirasyon an e pral gon pòt ouvèt. Èske w ka di nou ki lè pòt ouvèt lan e ki lè nou konte fè inogirasyon an? Kisa k ap gen nan pòt ouvèt sa a? Nan pòt ouvèt lan, dimanch 30 out ce mois, nou genyen n ap fè yon joune pou popilasyon an vin gade, vin vizite. Sitou pèp Tabar lan, alò nou pa fè l sèlman pou moun Tabar, nou fè l pou tout moun, pou tout depatman yo, paske nou se gwosis, nou vann an gwo, nou vann nan tout peyi a. Pou yo vin gade, vin wè kisa ke nou fè. Vin gade, vin gade pwodui yo, ki pwodui ke yo menm yo ki gen andedan sant lan. Se ke n ap tann tout moun le 30 out, dimanch, pou yo vin gade, vin pote e kòmantè pa yo. Ap gen yon ekip ki la k ap tande tout moun, k ap gen vizit gide pou tout moun ki vle vin gade, vin wè ke sa nou reyalize an. E si gen koreksyon tou, paske pa gen anyen ki pafè, si gen koreksyon tou, n ap tann tout moun. Èske sa vle di ke nou se yon gwoup gwosis, èske sa vle di si pa egzanp yon moun antre nan sant komèsyal lan, li anvi achte yon pè sandal paske sandal li kase, li p ap jwenn? Oubyen se, kijan sa ap ye? Èske se an gwo sèlman n ap vann oubyen ap gen moun ki gen ti store ki ka detaye anndan? Gen detayan, gen detayan. Gen detayan, gen moun si yo bezwen achte yon inite, y ap jwenn, yo bezwen achte pa 3, pa 6, pa douzèn, y ap jwenn. Trinita, gen yon kesyon ke yon zanmi m ki konnen m ta pral rankontre avè w jodi an te poze m, e si m pa si m pa poze w kesyon sa a, m ap mele. Èske jodi an, Anndan sant komèsyal sa gen chans toujou pou yon fanm k ap fè biznis ki te deyò anvi antre li ap jwenn chans li. Pou espas yo, tout espas yo kòm mwen di w, se sa k fè m te di toutalè la, e andedan pa pou nou sèlman. Chak espas yo gen yon moun, gen Pa egzanp, gen 2 etaj, konsa tou moun ki anba ka dispoze lwe anlè an. Konsa tou, gen moun tou ki ka dispoze, paske nou toujou ankouraje moun ki gen, paske se an 3 nivo l ap ye, moun ki gen anba pou li swa li lwe oubyen li vann anlè tèt li an. Se yon fason pou nou ka gen plis moun. Bon, si moun nan vin vizite, m sur ke l ap jwenn yon bagay kanmenm. Ou tande? M ap tann li. Ou tande ou wè. M poze kesyon an. Men Trinita, si n ap fè yon pòt ouvèt le 30, nan konbyen tan ou panse pwojè a ap pare pou machann yo antre, pou moun ka vini, vin achte, kòmsi biznis lan kòmanse brase? Jiskaprezan gen, si w parèt andedan, w ap wè gen shop ki ouvè. Sa w di m la? Wi, gen moun ki kòmanse vann, gen moun, lematen sitou, gen machann avan yo desann lavil, machann detayan yo, yo pase, nou gen yon seri de kliyan tou Petyonvil, ou wè ki bagay la ki toujou pase, paske Mwen se sa son bòn nouvèl pou piblik mwen an. Gen 80 pousan nan andedan shop yo deja gen machandiz deja. Nou kòmanse gen moun ki kòmanse vann. Se ke nou kòmanse vann, tout moun vini, vin gade, vin achte. Biznis lan gentan ap brase. Mèsi Trinita, vrèman m pa gen mo pou m eksprime remèsiman e ou menm ki te aksepte avèk tout ekip ou. Dayè medam yo nou mèt tann mwen, n ap rankontre byento e paske yo menm tou y ap pase sou plato an. Èske w gen yon dènye mo? M konnen w gen yon gwoup. Hum! Si nou pa ta pale de bagay sa a, Trinita p ap byen avè m. M konnen w gen yon gwoup de jèn, yon gwoup trè òganize nan peyi a ke ou menm ou okipe yon pozisyon enpòtant ladan l. Avan m ale, ban m yon ti detay. Ok. Mwen se prezidant distrik komin Dèlma, alò, Skout. Skout Dayiti. Skout Dayiti, sa se jèn sa yo, se son de jèn ki byen òganize e ki gen anpil disiplin. E m salye e Jephte, m salye tout lòt, sitou prezidan. Nou, m tèlman renmen Skout yo, Kèlkeswa pwogram ke meri ap fè, w ap wè sou tout imaj yo, w ap wè skout yo toujou prezan. Se se son de jèn ki byen òganize. Nan skout lan, mwen menm etan ke prezidant distrik lan, mwen te vle pou Biwo nasyonal la te nan komin mwen. E jodi a, biwo nasyonal lan ke mwen fè poz premyè pyè lan deja, biwo nasyonal skout lan se nan komin Dèlma ke li ye. Li an konstriksyon. Sa se te rèv pa m. E te gen 2 komin, paske m te asire m ke skout lan te nan tout tèritwa lan. Mwen te gen 2 komin ki pa t gen skout ladan yo. Mwen fè fè eleksyon ladan yo avèk prezidan nasyonal lan. Nou fè eleksyon e nou mete skout. Sè ke nan tout, sou tout peyi Dayiti, gen skout e m salye yo tout. Bon kouraj. Kenbe disiplin nan. E si nou bezwen jèn sa yo, pou nou di nou bezwen jèn ki gen disiplin, ki respekte, ale nan skout lan. Mèsi Trinita, men kite m pwofite salye jèn sa yo, tout skout ki gen nan peyi an nèt ki ap swiv emisyon an. Nou gen anpil fanatik ki renmen entèvyou ki se skout. Chapo, mesye e dam. E Trinita, chak moun ki patisipe nan emisyon an, pou nou di l mèsi, nou remèt li yon sètifika. Nan non TNH avèk Dauphin News e sitou patenè teknik nou ki se Konbit Kominikasyon, se nan sans sa a ke jodi an, m ap remèt ou sètifika sa a ki di w mèsi paske w te vini. Mèsi e m remèsye Daniela ki pa janm fatige, ki toujou rele m pa bliye, pa bliye e m remèsye tout ekip lan e m remèsye TNH tou pou bèl inisyativ sa. Mèsi, mèsi tout moun e mèsi Daniela. Tout zanmi ki t ap swiv nevyèm epizòd emisyon Entèvyou sou TNH ak tout rezo Dauphin News yo, m ap di nou mèsi. Mèsi pou fidelite nou, mèsi pou kòmantè yo, mèsi pou reyaksyon yo, mèsi pou ankourajman yo sitou. Jodi an nou te gen chans pale avèk Trinita Louis ki se yon fanm politik e yon fanm k ap fè biznis. Sa vle di m te nan asyèt mwen jodi an la avèk envite sa. Donk mèsi anpil, mèsi pou fidelite nou. Pa bliye, pa janm bliye sa, on ti souri ka fè gwo diferans. Pa neglije pataje l. A byento.